menm, gen de dosye nèg ap di mwen la, mwen menm mwen m pa okouran. Ayisyen yon moun mouri a 5, a minwi, tonnè boule m, landemen maten l ap eksplike w tout sa moun nan te di. Pandan moun nan mouri lavil, li ret Petyonvil. L ap di w li te di, tanpri, pa tiye m non. Kounye a pou nèg bout di, mwen menm m ka di byen. M antre nan USA la, m antre nan USA, men sa k rive. Epi tou mwen menm, avan yon nèg pale de mwen, oken maladrès san adrès k ap vin pran m pou antistrès yo, yo nan detrès yo, depi yo bezwen pale, vag lavi. Tout kòk ki pèdi plim, y ap chèche seren. E kisa y ap chèche fè? Etenn vag lavi pandan yo pa t li menm. M di nèg sa yo, men kijan yo ye, lè w mouri, y ap pwoteje balèn ou pou l pa etenn. Men lè w vivan, yo sèvi van pou etenn balèn ou. Yo prè pou yo di lè w an bès, men yo pa janm prè pou yo di lè w de bès. E zafè mwen menm, m poze tèt mwen, m respekte tèt mwen, m konn tèt mwen. E nòmal, nan peyi sa pou yon moun fè flay nan tout bagay, paske flay la, yo mete l an priyorite ke gòl la. Valè gòl, mwen menm m te mèt wè kan la, m ka choute deyò wi. On flay, on flay mwen fè videyo, fè it. Kon videyo, kon bagay m lage wi. Pou moutre w kot ipokrit la anpil wi. Kounya m di nou e sa fè nou menm ankò vann peyi a mal. Lè m rive yon lòt kote. Aprè m pral Bahamas la, si m ta di nou sa y ap di m de Ayisyen parèy mwen, dlo sot nan je m pase jan y ap eksprime lè m annik di Ayisyen m ye, jan yo konsevwa m pase imaj nou lèd. Nou la pou n bese moun, nou pa fè lwanj pou moun. Nou fè lwanj pou moun sèl lè l mouri. Nou te wè l s on tenò, l te lejand, li s on ewo, l merite on bravo. Epi lè l vivan, nou mete sa k gen defo nan plas yo pa vo, epi l'homme qu'il faut pas à la place qu'il faut. Nou la pou n ap e veye, pou n ap pwononse nenpòt pawòl. E nou menm, nou pa mennen envestigasyon pou n mete nèg anlè. Ou wè mwen menm, moun ki te mete m eli yo e yo k ap desann mwen opouvwa. Oken gratè, nèg k ap chèche palmarès, ki nan detrès, yo k pa menm gen adrès. Mwen menm gen de nèg avan w pale avè m, ban m adrès ou. Apre yon karyè gon jan pou ye. Mwen menm mwen apre yon karyè, m p ap ba w manti. M se nèg ki fè efò a tèt mwen, e sa fè m renmen tèt mwen. Si m rive la, anpil kouraj, anpil detèminasyon. M travay nan solèy pou m manje nan lonbraj. E sa fè m ka yon kote, m ap touche 100 dola, 100 dola pa m nan m retire sa pou m depanse, sa pou m envesti. Demen lè m anreta nan vi m, pou m pa bay moun responsab. Ou wè mwen menm? Yo menm, bon mwen menm kisa? Gen de nèg k ap site non m la, sa fè m fyè de mwen. Yo pa t ap site l lontan. Yo, limyè a sou mwen. Yeah, sa k te vèt k ap mi. W ap wè tout kòk ki pèdi plim bezwen sere. Y ap veye m ki fè flay. Bon, ki moun ki pa fè flay la? Bon, flay yo plis an priyorite ke gòl yo. Bon, nan yon peyi, pito w fè flay ou pa fè gòl. Ou panse tout ti blogè sa yo t ap poste m pandan semèn nan si se yon gòl m te fè? Gade m fè yon flay. Boul la pa antre nan kan, kaka voye. On ti mix anglè a kreyòl, you are selibatè again ankò. You are selibatè sa fè hit, bon si m sòti l kòm on tit mizik la, la une d'actualité. Pandansetan m fè bagay ki sipase. Ou konprann? Bagay dwòl nèt pou yo ta, ki dokimantè n fè de moun nan sa k bon? E kwè se moutre mò sou rezo, fè lòt nasyon gade nou mal, lè w rive la Bahamas ou wè moun nan menm koulè avè w, li menm kreyòl li pè pale, paske si l pale kreyòl li di l se ayisyen, y ap konsevwa l mal. Nou menm, moute figi nèg a tankou asyèt chen niche plen grès, tankou e marinad yo kite dòmi nan lwil, plen lwil, pou l pa wè sou ki non pou l moute, li moute sou non Vag Lavi. Li pran pòz yo poze l on kesyon, e sa w panse de Vag? Ay di, nèg a bezwen li menm li pral kraze w, son pa t konstwi m, e te vre? A mwen, poutèt mwen poste videyo Jimmy Danger fè. Lè l te dous la m pa t konnen, lè l amè a jistifye w frè m. Lè l te bon pou ou a m pa t konnen, lè w te alèz avè l m pa t konnen. Kounye a mwen m pa ka fè elmi pou m bon rès moun. M bon mwatye moun, m pa mòso moun. Se patizan m. Moun ki mache avè m ki la. Jimmy Danger e pa nèg ki konn annik vini l ban m gwami. A pa m fon flay. Jimmy Danger moute l trip sou mwen. Tout sa fè m dakò l trip sou mwen. Se paske Jimmy Danger konn felisite m, se dwa l pou l konseye m. Se dwa l pou l pale de mwen. Mwen, yon moun ki pa konn felisite m. Vin isi a la, nèg pral di, pran pòz gade, m dewo a Vag Lavi, lè l ap antre. Lè l ap antre, ou te vin pran priz. Lè Vag t ap antre, ou vin pran bèl. Ou konprann menn? Afè nèg ap di konsa, o, e pa fon fason pou blo m, Vag Lavi nan pant, m se nèg ki pa rekonesan. Ou wè mwen menm kat memwa nan tèt mwen e 228 jiga l ye. Pa w la ka 1 jiga. Ou wè mwen menm Kaliko, respè m pou Kaliko lo maksimòm. E w ap wè Kaliko pa janm ka di w m ba l je wouj, m pale lèd avè l. Nan vi pa m. E menm lè m, tout lòm konn fè erè, Kaliko ta fè yon bagay, m gen dwa rele l, m pale avè l. Tout antouraj Kaliko, e pa nèg k ap chèche, k ap tcheke k ap bay ki sou sound check non. Nèg ki kolòn ki bay yo gentan wè ki tanperaman m anvè yon moun ki fè pou mwen anvè yon moun. M pa janm gen sa lakay mwen non men nou menm nou gon abitid. Menm yon fanm nèg la avè, si l te konn fè lwanj pou fanm nan, si fanm nan ta fè l yon bagay ki mal li pa gen dwa menm pou l revandike kont fanm sa. Nou bezwen wè l damou devan nou men li menm nan li menm pou l pa santi l. Moun pa rann moun ere. Ou rann tèt ou ere dabò aprè. Si nou vann diyite nou pou pwoblèm, si nou vann diyite nou pou pwoblèm, demen lè nou vin pa gen pwoblèm nou gen pwoblèm diyite e pa mwen. Mwen menm m pa pral pran pòz moun poze m kesyon sou moun pou m tou blaze moun. Lè y ap di w sa w panse de Vag e pa vre, sa se moun ki bezwen limyè, ki bezwen parèt. Yo te poze yo kesyon nan telefòn vre, dat sa, premye fwa yo di yo sa w panse de Vag Lavi, nou pa sou men nou. Nan fen videyo a sa w tande ke w rete nan bò a, nan bò w la. Sa vle di Jimmy Danger m poste fèt on moun, si Jimmy Danger mouri, yo te mèt elmi l jiskobou y ap poste l. Si Jimmy Danger mouri jodi a, l pa èt bon moun pou lavi, meyè moun de lane, meyè cho, meyè tout bagay, y ap ba li l. Pase l fè on vwayaj san retou. Men m pa gen anyen a Jimmy Danger non, Jimmy Danger, tout peyi gen sa Jimmy Danger ap fè la wi. Ou konprann frè m? E menm jan an, si m mouri la, nèg ou wè k ap di m pa bon moun yo, gen pou yo di m bon moun, men aprè lanmò. Antouka, m renmen tèt mwen. E mwen k pou renmen tèt mwen dabò. M pa ka fòse yon moun renmen m. E mwen m di nou sa mwen menm pou ti videyo a nou 2, m te poste Jimmy Danger. Nèg ki pa konn anyen yo te ba yo manm jiri nan Digicel Stars. Zewo bare. Peyi nou an se yon peyi medyòk. Nou pa vle wè Jimmy Danger lè l fin chante nou pale tenten. Men bon gen de moun la poukisa n pat plen lè yo te ba yo manm jiri nan Digicel Stars. Ki pat menm konn anyen nan mizik, ki pat konn yon nòt mizik. Mande yo do re mi fa sol la si do yo pa konnen l. Mande yo ki tandans yo pa menm konn, yo pa konn anyen nan mizik, y ap jije moun, y ap di w detone. M etone, gen de moun ki konn ap di moun detone nan mizik. M etone paske moun nan pa konn anyen, li wè yon moun k ap detone. Sa n te fè, n pa t dakò? Kounye a la, yon nèg chante poutèt m mete mizik la, m anonse yon videyo. Pandansetan mwen menm nèg a konn ban m yon respè, poutèt sa tout nèg kont mwen. Nou gentan wè Vag pat bon, Vag pa rekonesan, li pa respekte moun. Kisa w fè pou mwen? Pou m pa rekonesan anvè w? Kisa l ye zanmi m? J'aimerais bien savoir mon pote. Dis-le-moi mon pote. Antouka mesye, Jida te bwè nan diven avan l trayi Jezi, m pa etone. Men mwen menm, pou m elmi w fò m zanmi w. M pa t janm konn lè m te zanmi w. M p ap ka elmi w pou m pa zanmi w. Pou kondisip mwen, fò w te nan menm lekòl avè m. Rekreyasyon ka fè w kwaze yon moun nan menm lakou, w pa kondisip li pou sa. Mwen m pa gen pòz pou m pran pase m pral di m nèg ap di m m ap fè lajan, m ti pantan. Gen depanse, gen envesti. Tande m mèt gen 10 goud m ap toujou envesti l. Ou menm depanse. Aprè yon karyè gon jan pou ye w ap toujou chèche moun pou pale mal, pou pale tenten de moun, mwen m p ap janm fè sa. Ok? Je m'aime moi même. Mwen yon moun ka renmen m si se volonte l. Men, m gen pou devwa renmen tèt mwen dabò. Ou konprann men? Kisa l ye? Sa m fè nèg? Gen nèg ki pi saj nan yon game, ki pi dosil, ki pa fè nèg anyen. Kisa m fè? M vin a pwòp stil mwen nan yon game, m pa kopye stil moun, m pa fè anyen. Depi w nèg, depi w wè yon kòk pèdi plim se vag lavi. E depi w wè y ap lonmen non m mal yo gon moun pou y ap blow up. Pou y ap met anlè pou yo ka mwen menm pou yo ka bese m. Aprè 5 an poze m nan e pa t yon nèg ki te vin mennen envestigasyon non. Si m t on gang, m t on moun k ap fè sa k mal t ap gen envestigasyon de mwen. Ou konprann? Mwen menm, m reponn sa yon nèg di m pa rapò a jan moun ap tag mwen. Tag mwen, men sa misye di w, men sa pou m montre nou mwen menm, nèg pa ka rayi m pou sa m posede. Nèg pa ka rayi m pou efò m. Pase efò yo m fè yo pou kont mwen. M gen respè pou yon moun volontèman, si m vle. M ka gen yon respè pou yon moun pase respè a se yon bagay ou dwe moun menm lè w pa achte l nan men l. Ou dwe tout moun respè. Men fò l resipwòk. Mwen m ka respekte yon gran. Sa ka rive, m ka jèn, Efò m rann mwen posede yon bagay plis ke yon gran, men gran an ret gran. Eksperyans granmoun nan nan tèt li, m ka toujou mande yon konsèy. Epi gen yon granmoun panse ni tou li menm li pral etèn mwen. Li pral fè menm, ou konprann? M respekte tout moun frè m. E gen de bagay nèg ap eksplike la, sa y ap eksplike a menm moun yo pa okouran de li. Ou konprann gen de ti bagay, ti bagay m gen pwoblèm kòb. M gen pwoblèm kòb, m gen pwoblèm kontra, m gen pwoblèm dis, m gen pwoblèm dat. E y ap di sa menm moun nan pa okouran. Ou wè la sa yo eksplike a, pwoblèm kontra. Menm NG pa okouran de sa moun yo ap di a non. Sa vle di vle pa vle pou moun nan chèche bèl pa l. Li vle kanpe a bèl, li vle kayen w. Pou l chèche bèl li, pou l chèche bèl li. Pou yo renmen l, an m tcheke vag lavi. Ban m fè yon efè sou vag. Ban m pran yon priz sou vag. Ou wè mwen menm? M t ap santi m oze pou m moute, pou m lonmen. Gen de non pou m ap site nenpòt jan. Ou wè a tout respè, m p ap janm site non w la. A tout respè wi. Men lenkoni byen koni. Men m p ap janm site non w. M ap santi pou m site non w pase ou gen dwa pa gon pwotokòl. Men m konnen vrèman ou gon karyè yo te konn tande w. Men ban m di nou rezo sosyo al pa gen mèt. Kote w kanni m nan m ka moute m kanni w tou gen moun k ap swiv ou, m gen moun k ap swiv mwen. Epi temwen tèt ou frè m. N ap veye flay yo, n p ap veye gòl yo. Si mizik sa te jwenn yon piblikasyon menm jan a flay yo, ala bèl. Mizik sa se yon bèl mizik wi. Men l p ap jwenn mande flay la eben olye m fè gòl pito m fè flay wi. Ou wè si m di 100 pawòl la, nan 100 pawòl la ou ka wè se yon grenn ki sòti. Pase si l se yon flay, tout nèg ap chèche ti bòz yo, ti flèch, ti klòch notifikasyon yo. W ap wè menm lè yon moun mouri, menm lè tire, w ap wè pa de jounalis telefòn ki gen. Kounye a tout nèg a telefòn nan men, yo mèt ap tire, nèg ap kouche pou l brave danje, pou l pote rapò sa ale, paske fò yo peye l. Pase depi lè YouTube ap peye, tout moun konnen rezo gen kòb. Nou vann peyi nou an mal. Nou vann atis nou yo mal. Gen de pwononsyasyon w ap wè yon lòt moun p ap fè sou atis li. Epi tou, pou sa m fè nan game nan, m te mèt poze m pa ta fè ankò, l p ap pwoblèm. M gentan fè wi pou 2 zan m annik parèt la. M fè tout bagay wi. Sèl sa m te rete, nou te di m, si m pa pati pou nou depi yon atis pa al nan lòt peyi, l pa atis. Men ni li fèt. Bon, kisa? Nan lòt peyi, yon sèl hit yon atis bezwen pou l fè sa l vle a epi l chita. Tout lòt mizik yo e pou tande, pou konsome. Men l pa bezwen hit de twa fwa non. Atis pa janm bezwen hit de twa fwa nan lòt peyi. E nou wi. Atis la toujou ap chèche yon hit. Lòt atis fè yon lòt mizik pou l tande nan peyi l. Si l oralye l ka jwe avè l. Si w pa vle tou, se ta fè w ap wè atis etranje a gen 10 remix nan yon sèl mizik. Li gentan konnen li menm li la, li fè yon mizik pou sa k vle tande. Ankò. Men tout rès mizik li, depi l te fè la une d'actualité, tan ale, tan tounen, sa se yon im nasyonal. Sa m ta bezwen fè mizik ankò. Men nou oblije toujou fè m ap chèche fè mizik. Pou nou, depi moun nan, ki moun ki ret anlè? Ok, pandan m fè fayit la, pandan m atè a, ban m moun k anlè a. Nèg yo di m kòmanse ap bese m atè, ban m moun k ap moute a la, nan etchemay la la. Franchman, pa gon moun k ap moute. Konjonkti peyi nan kò moun, Ayiti pa gen pwogram ankò. Si w moun al kreye estabilite w Ayiti, w ale, w ale paske w gen responsablite, w gen pitit, ou gen madanm ou. Menm jan yo pa konprann. On nèg ka ale, w di, a bon, m poze m a pitit mwen, w pa al pou jwe pwogram sa k gen anba a. Ensekirite fè moun pè pou al nan yon pwogram. E pa, e m p ap ba w manti, olye yon moun, plezi yon moun ka pran anba a, usa e menm moun yo k vin nan menm pwogram yo wi. Moun yo wè usa anpil la, e menm moun yo wi. State yo e menm moun yo k al nan pwogram yo wi. Sa vle di pa gen yon moun ki ka renmen yon lòt kote ke peyi l. Men nou vann peyi a mal. Nou.